kèlke jou, Jeta la pou kò m, monsye. Chak fwa m antre pou kò m, nèg yo pa vin wè m menm. E m panse nèg yo t ap vin wè m. Yon vye masisi nan zòn ap pede fè nèg anmègde m chak jou, chak jou anmègde m bay masisi. Bagay sa m pral bay vag wi kounya la m pral fin jwenn madanm mwen. E si madanm mwen konnen bagay sa anpil pwoblèm. Ok. Bon sa va panse. Lavi sa bay pou panse wi. Lavi sa bay twòp pwoblèm menn. Shit. Defwa menm tèt mwen grate m tèlman m gen pwoblèm. M pa konn sa m fè ankò non. M santi m nwi. Ok, ban m rele Reginald pou m wè si m jwenn misye paske m bezwen misye. Reginald, Reginald la ye. Oh, a misye ki t ap vini an. Oh, rapid. Oh, zanmi m. Sa k fè? Oh, mesye, sa, ah, mesye nou fre, mesye. Ah, ou konnen. Ba yo, pase nou la depi. Ki bon van voye nou la, mesye. Ah, monchè, ou konnen, depi nou nan blòk la, nou pa ka pase. Eh, poze nou la, nou, mesye. Se... Poze la, poze la, mesye, poze la, Ah, monchè, ou konnen, fò nou poze. Gen news, mesye. Ah, shit, sa byen fre konsa. Ah, ou konnen, frè. Fò jere kò a. Ti foto, men, sa pa bon. Bèl, bèl presans k ap jere, mesye. Mesye, m pran sa fè fanm, mesye, m vrèman renmen fanm nan. Madanm mwen pral vini. Men mesye, pwoblèm pou mwen. Sa pa janm pa nan fanm nan, Giovanni. Ah. Konnen monchè, fò jere bagay yo, men pa jere. Ti bagay nòmal nèt, ti bagay san mwen, mwen konn bagay nèt. Bagay mal. Yo menn, sa k ap fèt la, G? Poze a di. Nou poze, wi. Konnen nèg la. Ok. O depi maten papa granmoun nan di la pa te di sa nèg. Men kilè ye poko janm vini, m pa konn a kilè l ap parèt. Konprann, konnen gon jèn gason ki te fè papa yon derespektan. Mouche ta vini, li te vin, e wè kòman granmoun nan ye, bon, li te di ta vini depi maten m poko janm wè l. Bon, m pa konn sa k pase, m pa konn si l ap vini jodi a, m pa konn. Non men papa, ou konnen, fò nou oblije, n ap oblije tann patnè a, ou konnen fò nou bay sèvis men. Konnen si te pou sèvis, ou fin ka bay sèvis. Ou konnen mwen m pa pè chalè, ou konnen ou fwa li papa. Men konsa l ye wi, G. Konnen. Anfòm. Konsa sa ye wi. Depi maten ou di w t ap vini m pa janm wè w. E sa k te pase w? Se m gen misyon pou nou. Ah, ou konnen. Yon misyon pou nou. Konnen nèg la. Sa k gen la, mesye? Ah, nèg la pa bon. Bon, mesye, m gen misyon pou nou. Misyon ye la, patwon. E, ki vle di, yon de ti vakabon ki bat patwon m menm. Ki vle di, m panse pou nou kraze nèg yo pou mwen. Kounye a la, depi avan yè m rele lòt sòlda, wi. M di, m bezwen nou paske m te, depi avan yè m gen misyon pou nou. Mwen, patwon, ou deja konnen kisa ki rele sos, men ou deja konnen mwen m pa pè chalè. Depi w lage yon misyon nan men m, m tranpe m jere sa pou ou. Men ou si ou ka jere misyon an, men. Ah, monchè, ou konnen nan lè se dandi, sa y di w se sa nèt. Paske depi m rive, se plat n ap plat misye wi. Nou, yon 5 minit, monchè, n ap fè sa, men. Ok, nou si nou konn misyon an? Ah, monchè, bon, konn Ban m montre nou yon bagay, ban m montre nou yon bagay. Paske m vin ak anpil chay pou nou menm. Ou konprann? Wi, m gen anpil chay pou nou. Ou wè sa se pou ou menm. Ou wè sa? Sa piti. Ou konprann? Yo menn, gen bagay la wi, G. Se gen bagay, mesye. Gen bagay, wi, frè. M konnen jan nou, m konnen bout nou, mesye. Sèlman fè atansyon. Mesye, ban m montre nou foto a. M pa konn sa m di nou, dakò? Ah, monchè, bon. Ah, monchè, masisi a deja konn sa, monchè. Masisi deja konn sa, gade yon kaka. Yo menm, yo di m, wè, mesye. M di nou, wè. M di sa deja. Li deja konnen, monchè. Li deja konnen. Li deja konnen. Li menm gen, mesye, ban m di nou, mesye. M pa di nou sa deja. Madanm mwen, wè, wè, m di nou, fanmi. Bay masisi a, m pa ka konnen, mesye. Si se pou sa, li deja konnen sa, frè. Li deja konn sa. Li deja konn sa. Masisi a deja konn sa. Gade, zanmi. Gade, ban m montre w yon bagay. Wè si w fè sa. Wè ti pata sa wè la? Kot soti la pou mwen silvouplè? Mwen fè sa wè sa. Yo frè, se pou sa deja konn. Gade, gade papa. Deja konn. Mwen mwen tale mesye. A vin bay masisi konn sa. M ap di l sa. M konn sa m ap fè pou nou. M ap lage nèg pase nan blan an, tande. Bann move nèg. Sa ou pa pè. Ou pa pè? M pa pè. Ok. Ou konn sa konn deja. Bon, m ap tou pran lari a avèk nou, papa masisi a se konn sa. Se pa masisi a konn sa. Nou konnen se sòlda m nou ye. Nou fè nou konfyans, nou ka bon. Ban m sèvis mesye. Fè nou konfyans anpil, depi nou ban m sèvis, tout bagay ap regle. Ok? Ok mesye, ban m sèvis wi mesye. Pa gen pwoblèm. Wè sa w lage nan men m nan patwon, e pa yon jwèt. Ok. Sa pa yon jwèt, konnen trap de m ka plat bouda nèg yo. M konnen w depi lontan, m konnen w depi lontan w ap ban m sèvis. Ah monchè, ou konnen sa m ye deja. Depi nou fin ban m sèvis, nou konnen nimewo m rele. Pa gen pwoblèm patwon. Ok. Ou bon patwon papa. Ah men patwon an gen bagay nan men wi Dje. Che. Bon, epi ta nan bagay bouda nèg yo. Nou pral kraze nèg yo plat men. Wè lè w rive, ba nan fè kòm. Depi w jwenn nèg yo, vit. Te ba w. Ah, monchè, yon fwa sa ye menm. Wè lè m parèt, m pa bay nan biwo nèg respè papa. Se pou mwen m parèt. E ti vakabon ki fè papa granmoun nan dezòd la, m pral rive sou li an granmoun. Pa gen jwe ak mouda vakabon, papa. Pa gen sa menm. Wè sa m ap di w la, yon fwa li ye. Yon fwa li ye, men epi respè, wi, G. Gen bagay la. M ta voye chache Tizo. Mwen gade l la lòt jou la, misye vini, li t ap mache. Sèl sa pou l te pote pou mwen, pou m te santi m alèz. Men li telefòn. E wè, telefòn sa, fò m pran 10 fanm avè l. M pa pran ti non, fò m pran 10 fanm ak telefòn sa. Gade bèl ti rad misye voye mwen. Mwen pou mwen, m panse rad yo pa fè m byen. Men, sa rak a kòd, sa ban m twò kout. Sa, ankò, pa twò nòmal. Men, a tout sa, si m ap mache, m ap pran ti pòz mwen, ti medam yo wè m nan lari a, y a pale avè mwen, y a di yo renmen m, si yo te di yo renmen m, m ta fout yon dagwès. Ban m di w. Misye gen yon bèl fanm nan men l, misye wè. Misye menm, li lage kò l nan masisi. Ah, non, monchè, sa misye fè a, e mal fè menm. Misye pa t sipoze avè yon masisi, paske misye twò bon ti gason. Masisi a deja konn sa, wi, mwen. M ap di masisi a sa. Si se pou sa, li deja konnen, frè. Oh, oh. M pa ka pa di l sa menm, m poko wè. Mesye, de kou yo kanpe, yo di masisi konn sa. E kounya yo konnen bay? Nèg sa yo frekan, mesye. Wè nèg sa yo, y ap peye m sa yo fè a kanmenm. Nèg yo frekan. M ap pale yo de yon fanm, mwen menm masisi a tou konn sa. Tapajè yo ye. Bon, m ap kwaze avè nèg sa yo. Frekan yo. Bonswa, pitit. Bonswa. Nayou. Sa pou ba w? Mwen la, m pa pi mal. Pa twò pi mal, gras a Dye. E kòman moun yo ye menm? Pa twò pi mal, yo bon kò. Yo pa pli mal. Ki chans ou wè? Ou konnen sa lòt zanmi w pa ba w tan pou wè. Non zanmi, ou konnen, mwen menm ansanm avè w pa gen moun ki ka fè nou pa zanmi ankò. E sa k fè dat sa nou pa wè pou nou gen zen pou n pale? Bon mwen m tèlman ap chache w, bon mwen m panse se menm jan ansanm avè Daphnée yo fè m panse pitit m. Daphnée? Wi, yon ti zanmi m te gen ki rele Daphnée, m tèlman ap chache zanmi sa. M pa konprann menm, pase m on ti jan trè bagay, pase se ansanm avè l m konn pale, m rete konsa li disparèt sou katye a pitit, m pa wè l menm, m pa konn sa k pase. M pa konn sa k pase, m wè tout moun rete pa li pa gen epi rete konsa li dispoze. Li disparèt, m pa ka wè jwenn li sou katye a, e konsa m wè bèy yo ye menm. M wè tout jèn ti gason, jèn ti medam yo ap disparèt sou katye a, m pa konn sa k pase menm non pitit. Tèt chaje. An m rele Tizo, pou m wè si m ap jwenn li. Bonswa, pè. Bonswa, gason. Kòman w ye? Byen. E ou menm? E ou menm? Byen. Silvouplè, Tizo pa la? Kilè Tizo vini, nou gentan abitye ak Tizo konsa? Ou pa ka antre nan koze a mwen avè Tizo non. Ti, e mwen ki papa Tizo wi. Ou papa Tizo? E pa monte moto sou mwen tande, ou frekan wi. Ou frekan, e mwen ki papa Tizo wi. Depi lè m tou piti m ak Tizo leve menm kote, ou pa ka antre nan koze a mwen avè l. Woy! Aranje w! Tizo! Tizo, ki bò Tizo te ye? Ou konnen? Ou pa ka antre nan koze a mwen avè Tizo. Tizo pa la, Tizo pa la, oye! Tizo pa la, Tizo pa la. M pa prale san m pa jwenn Tizo. Tizo pa la, Tizo pa la. Lakay la gen wòch, pase sa. M ap foule w wi. Lakay la gen wòch wi. Ban m Tizo, m pa prale san m pa wè l. Oh, ey, aranje w. Pale avè m yon fason, tande. Ey! Ey, pa fout ou dagòs wi. Li lè menm nèg, e menm nèg ba, oh. Li lè menm nèg ba yo. Tu pa ban m Tizo? Tizo pa la kòkòt. Li pa la? Non. Kijan li pa la? Oh oh, ou te ban m Tizo pou ou, vin pran Tizo sou pantalon non. Pa ban m Tizo frè. Gade, gade, gade sa ti, gade sa ti baka, misye, ey, kanpe la. Ou fè m kouri, ou fè m kouri, kanpe m pale w. Tizo frè. Ey! Gade ak ti bout baka. Gade, gade konsa menm, tande. M pa nan tay ou, m pa nan fwon w. Yo, bay sa, bay sa, ki bò w jwenn li frè? Ki bò m jwenn li frè? Wi. M te, kilè, ey, m pa, m pa, m pa, vini non, demen se pa pou ou, piga ou konte sou li, vini non. Pral sou a pastè. Menm wi. Fè l kanmenm wè. Levanjil vin bay. Èske nou pa ta renmen pran levanjil la? Sa se yon liv chè. Ah, jan m wè la levanjil vin bay. Ban m di nou mesye. Poko. Apre Kris la pa gen ankò non. Apre Kris la pa gen ankò? Wi. Jan w vini la w vin bay levanjil la. Gade koulè misye mesye. Lè Bondye ap delivre w, li pa ka touye tan w non. Remache kou w, reabiye kou w. Wè li, ban m di w frè. Bondye, wè Bondye, li delivre moun tout jan. E vre, mwen m pa nan pwoblèm non, m pa nan lapèn. Non, m pa nan lapèn. Sa k fè w di sa? M wè figi w, w pa ta di se moun ki pran grèn. Sa vle di, jan m wè w la menm. Jan m wè w la. Wè li, ban m di w wè sa. Si w te levanjil, ou pa t ap abiye konsa. Si m pa t priye Bondye. Gade, e kanpe, kanpe, ak kisa w abiye la? An djòg, an djòg oubyen an vès? Ban m di w, volonte Bondye. Levanjil pa abiye konsa. Ou mèt abiye tout jan. Depi Bondye avè w, ou pa pè anyen. E vre? An jan m wè la levanjil w ap bay. A wè li? Wè tout jan m vire. Ou pa levanjil vre tande. Paske Bondye avè m. Ou pa levanjil vre. An m pa levanjil? Non. Ok, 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 vin konvèti m. Mwen vin konvèti m. Ok. Vin konvèti m. Ou ka met ajenou pou mwen, frè? Ou met pitit m ye. Ou frekan djòl. Pè a, m ap pale avè w, pè a, èske ou ka met ajenou pou mwen? Sa son gwo bagay ou di la. Ya. Konvèti m. Konvèti m. Kanpe, ey, kanpe. Konvèti m. Sa w peye m ap met ajenou. Se peye m ap peye w, se Bondye a, depi m ap ba w Jezi a. Se peye m peye w. Ou pa gen dwa pou di m sa te Jezi. Frè a, met ajenou. Met ajenou. Vin konvèti m. Met ajenou. Si w pa konvèti m byen, sèlman m ap fout w bigwès wi. Ah. Vin konvèti m. Ebyen kounya pa gen respè pou ti Bondye menm non la. Vin konvèti m. Ebyen bese tèt ou non frè m. Bese, oh. Bese tèt la dan. Ah, tout frè a bese tèt ou, bese tèt ou. Men konvèti m. Fèmen zye w non. Fèmen zye m. Fèmen zye w, kwaze men w. Oh. Ah, ah non, ey, pastè mwen tal tande. Ou twò nwè la, mwen tal tande. Ebyen pa gen pwoblèm. M pa ka fanm tèt ou la. Lage tout bay Bondye. M pa ka fanm tèt ou la. Lage tout bay Bondye. Ebyen pa gen pwoblèm non. Woy! Se pou vin, se pou vin la. Pou retounen. Pastè. Gade chèf, gade, gade, gade chèf pastè. Si w te levanjil ou pa t ap vin konsa, mwen ta Eh, mwen ta, eh. Jezi gen pou retounen, tande. Jezi gen pou retounen. Gade, eh, yon pitit gason. Pa janm vin la, tande. Y ap fout, y ap fout poul wi. Tout a Bondye, tande. Eh, fout, y ap fout. Ale, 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 ale. Ale. Eh, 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 eh. Si m pa pale konsa, misye konvèti wi. Non, ou menm ou t ap konvèti. Si m pa t gentan fè w si, si m pa t gentan fè w si, ou t ap konvèti. Kanpe, se Lespri Bondye ki t ap ouvè m sa. Gen nan pa bon non. Non, ou menm ki fè w t ap konvèti paske mwen anndan bon, mwen anndan bon. Paske ou gon sapat 38 nan pye w. Se sa k fè w t ap konvèti. Paske ou gon sapat 38 nan pye w ki fè w t ap konvèti. Gade, m gentan gade anndan w. Mwen anndan w diferan. Men mwen m di w antoulèka, m pa, m kòmanse pa ka tande w. E vre? Pastè a gentan boulvèse lespri m. A men si w pa ka tande m m ale. Non mwen ale. Mwen ale, m pa ka fanm tèt ou la. M pa gen kilè pitit mwen te gentan vin kay wè. Lè Tizo vini m ap pale ak Tizo. M ap pale ak Tizo. Lè Tizo vini. Epi kaka, kaka bagay kana sa li ban m nan. M ap remèt li kana paske m gon poul lakay la. M wè li ban m la. E m ap vin pa bezwen l ankò. M ap, bon, m gon poul lakay la. M gon poul. M gon poul. Yeah, mwen pa gen fò te ka kenbe inivèsite a papa. M rayi lè w ap vini, lè w ap neglije bagay sa yo. Ou konprann? Sa w gen lavi papa. Pwoblèm mwen menm, e pa fòt mwen menm. Wè, mwen rive lekòl la menm, m rive yon enkonvenyan ki vin sa fè m fè sa ye la. Men sa m te kòmanse pale avè l, li te ban m refi. M pa konnen, m ap eseye gade l ankò. Medam, kòman nou ye la? Bonswa. Epi m chache li, bonswa. Kòman nou ye ti medam mwen yo? Wi la, nou pa pli mal, m pa konprann nou non. Eskize m wi, se paske. Ou pa santi w deranje nou? Padon? Ou pa santi w deranje nou? Pa gen pwoblèm, men. Paske li mal pase nou pa. Silteplè, sonje m t ap pale avè w yon fwa, ou te fè m wont. M pa konn si w ap fè m wont ankò. Epi w fèk karese, kòmanse pran wont wi. Cheri, bon sa w di la, m fèk kòmanse pran wont. Ou fèk kòmanse pran wont. Paske ou vin jwenn nou de ap pale, ou deranje nou, tèlman deranje nou, m pa konn menm non. Men kisa m gentan fè nou la m deranje nou? Ou deranje nou anpil, paske ou pa konn sa nou t ap pale a, ou deranje nou anpil. Ou ka eskize m kanmenm, silvouplè. Ok, m ap pale w. Ok, m eskize w. Gade m. Ou posede yon plas nan kè m ke m santi pou kouman poko ladan epi plas la vid la, espas la vid. E vre? Vrèman? Wi. E poutan espas sa vid, se pa pou mwen l vid non, paske ou wè mwen, jan w wè m kanpe la, m tèlman gon moun ke m ap panse ansanm avè l nan kè m, m pa konn menm. Men tande byen, men tande byen, ou konnen lavi a e toujou konsa l ye. Moun ou renmen an e li k ap fè w pase mizè, yon lòt ou renmen ki renmen w kounye a, w ap fè l pase mizè. Non, se konsa l p ap fè m pase mizè. Ebyen, kòman w fè w menm ou pa ka jwenn yon antant avè l? Ansanm avè l? Oh, m gen pou m jwenn ansanm avè l, e ou gen pou wè m ap mache ansanm avè l. Pou sa yo ap di a, ou wè ke yo, Sa w ap di ap wè ke mwen m pa. Men eskize m, eskize m kanmenm. M ap just poze w yon kesyon, apati de kesyon sa a m ap wè. E ou konnen gen de pafwa ou konn, wi, men kesyon m pral poze w. M sot rive la, m sot ap pale avè w, ou sot di m se yon vrè. Espesyalman pa yon vrè. M di sa k pase la. Tande, pa rive, li fè m timid. Li fè m timid. Ban m di w. Di w nan ke m ap pase la. Tande. M jwenn vrèman domine. Men avan sa tou, non pa m se Scarlett, m pa kapab di w Non pa m se Nayou. Nayou. La belle Nayou, pa vre? Merci. Nayou. M ta renmen di w yon bagay. M ap tann ou. Men ki, èske w ap pran 100 fran pou tande sa m ap di w la? Pale. Konnen w trè bèl. Mèsi. Chak jou yo di m sa. Se vre? E m kwè nan tèt a m bèl. Vrèman? Ou konnen la wi, si m ta rive kòmsi gwo alè sa fò sa ta fè m plezi. Ou vle 3 pa ladan l, en en 3 pa ladan l. Ane a si game nan fè 5 pa, m fè 3 pa ladan l. Moman an ka pa ladan l. Pi pwoblèm pa ladan l. Vle si se lè fanm nèg yo kenbe pa m yo fè 3 pa ladan l. Moman an sa kou pa ka. Yo, mesye, listen up, listen up. Yo, mesye, yè swa si nou konnen kisa, ki rèv m fè yè swa, mesye. Rèv sa pa pote m byen menm pou baz la non, mesye. Sa fè nou gen on mwa depi nou pa tcheke, depi nou pa tcheke, depi nou pa fè soti. Men mesye, mwen menm, m gen pou m fè soti avè nou nan jou yo la, tande. Sa vle di w ap mennen nou nan kan w? Yeah, m ap mennen nou, mesye, paske ou konnen gen granmoun deja. Men depi w fè on rèv, ou sipoze al tcheke. Sa vle di si yon ou fè rèv la, sa vle di yon move rèv ye fò w ta soti avè nou kanmenm. On move rèv. Bon, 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 men frè, kè m cho, wi, papa, men ki fòm de rèv ye la, m ap fè rèv mouri, oswa ti mete m alèz, sa vle di m ka mache yon fason. Non, ou konnen deja sa k avè nou an fò, mesye. Nou pa ka mouri konnya. Wi, m ka konprann sa, men si nou antò, pou nou ka konnen si nou antò. Non, nou pa, nou antò, nou pa fin antò nèt. Paske nou gentan konnen, men se mwen k ap mennen nou, tande. Paske ou gentan konnen nan tout sa k ap fèt, depi yon bagay baz, bagay mesye, fò n chache met granmoun plis. Menm ke nou, menm ke nou gen, se vre fò n chache met granmoun plis. Kounye a, lè w vle pale de rèv la, enben granmoun nan, gen lè w toujou, lè w pa kwè granmoun nan te bay kou a, kounye a ou reve, ou toujou reve. Ou tou di l frè. Ah, e li menm ou te bay kou a? Ya, mesye. Fè sikre, wi. Fè sikre? Oh, jan te ba fè sikre, wi. E granmoun sa yo di se yon galpòt ye nan zòn nan, wi. Yon galpòt? Ki bagay galpòt misye ap di la? E menm frè a menm, anvan ou fè rèv sa, si w kwè misye ka tiye nou vre, nou ta ka efase misye anvan, wi. N ap efase misye monchè, bon konnen nou bon pou sa monchè. Bagay m ap kite se pou mouri nèg, ou sonje m te di w konsa, pou ou menm, ou gen pwoblèm ak konsa bagay sa, se bagay pa pou ou, ou m avè moun pou, ou pa sonje ou te di mwen menm se yon lach m ye. Ah ou misye bagay lach l ap regle monchè. Ah ou pa bon, ou toujou pè, ou toujou kapon menm nan. E konsa moun lach la? Nan tout bagay w ap fè ou sipoze met kran men. Oh. Se pa paske m pa ka met kran, gen yon seri de bagay. Ok, ban m poze yon ti kesyon. Depi nan tan Jezi, depi non, depi lè m fèt, m wè gen lanmò. Èske w wè m ka pè lanmò, ou wè m ka pè mouri bagay sa yo? Mwen m konnen m la pou mouri tou. Men lè m nan poko rive non. Men non, ou twò lach men. Men yo banm mouri frè, m ap fè fas anpil nan ou menm papa. Mwen menm m pap ba w manti, mwen menm anvan m mouri mesye, gen pou m fè ravaj nan peyi sa. Mwen tande pè sikre sa tou mwen pa konnen. Men kisa pè sikre? Dakò. M ap panse a ou wi. Bon, m pa fin di sa, paske aprè. Non, ou mèt ale, paske m gon pawòl m pral pale ansanm avèk zanmi m nan. M espere pou m pa ka tande sa. Ou mèt ale. Nou prale, m espere pou m ka wè ankò. Ebyen dakò, m ap panse a sa pou ou, dakò? A la pwochèn. Ok, dakò, m mesi, m mesi. Deranje moun nan. Deranje m. Bon, pitit pale m, ban m pale w de yon dyaspora m jwenn pitit. Se nan game nan ak granmoun. E sa n ap fè wi? A pa nèg sa, nou pa ta nèg. Ou dwe se yon granmoun, sa m ap di w la. Enben nou wè baz. Granmoun. Mesye, lavi a bèl anpil wi mesye, lè n ap viv lavi nou konsa. E Chichi, nou poko fin pase mòp sa toujou pou dat wap pase mòp sa a? M prèske fini m la. Ebyen ok, m anndan tande, kenpòt moun ki vin rele m di m anndan tande. Dakò. Starly, kòman w fè vini isi an la ou pa di m bonjou? Sa k pase? Cheri, m ta santi m fatige. Non plis tou, m ta santi m bon, se pa fòt mwen. Ok, eskize m. Kòman ou byen? Mwen byen, e ou menm anfòm? Pa twò byen. Pa twò anfòm non. Kisa w gen? nou pa te anfòm. Gon bagay ki pase ou pa vle di m? M pa tèlman wè anyen. Ou panse sa? Ou kwè? Ou pa gen anyen? M pa gen anyen. Bon, m te nan lari a, misye sot fè m fache tèlman tou. Paske m te nan galri a talè a ke m pa t antre. Ou te la? Wi, m vin la mesye yo. Yo di m yon bagay ki pa fè m plezi. M sot mennen yo ale deyò epi m te pran lari a, m te fè ti mache. Kisa yo di w ki pa fè w plezi an? Ki fè w vini la w pa di menm bonswa? M ap gentan di w cheri, de bon. Ou gentan di m? Bon, cheri, se m ap. Chak jou yon sèl bagay w ap gentan di m? Cheri, eseye konprann. M jis vle pran tan m pou m di w sa m ap di w la, m pa vle ba w manti. Men chak jou yon sèl bagay, yon sèl bagay, yon sèl bagay. Ou p ap janm chanje menm? Ou p ap janm bouke bay manti? Se pa manti m ba w. M jis di w fè ti pasyans pou mwen. Pasyans men konbyen tan? Chak jou ou vin a yon sèl bagay pasyans, pasyans. Pa pran anpil tan pou mwen sèl. Pou demen si Dye vle. Demen si Dye vle. Demen si Dye vle lè w vini ou pral di m yon lòt bagay ankò. M p ap di w yon lòt bagay. Men ase! Ase! Kanmenm la se vre. Men m pa vle ba w manti, ban m pran san m pou m di w sa m ap di w la. Men se pa jodi a m ap di w li. M santi m bouke, m santi m bouke pran manti nan men w. Ou pa bouke vre mòsi. Fò ta di m tande baryè a ap frape. Moun nan pa ka antre? Antre non! Tankou ou menm bouzi soti sa, dat anfòm e la ou pa ta M pa t panse w non pitit. Dat m pa wè w. Ah m la. Ou konnen travay yo tèlman anpil pou mwen. Se ka ede m vin ede w la. M byen bezwen yon ti travay. M byen bezwen pou nou pale. Chita non. Sa ou ye pitit, sa w fè? Anyen. Ou anfòm? Fi sa, li dwe m 2 mwa travay li poko ka peye m non. Ka m bezwen yon ti travay nan men l la. Jan m la la, li p ap peye m. Men n ap eseye mande l. E fò l peye m. Paske mwen menm se yon tout griye m ye, yon limena kola krache m ye, si m ap travay avè l, se nòmal pou l peye m. Ou menm ki nan rans avè l pitit. Ah, m pa tèlman renmen moun mande moun lajan, se m pa fè sa. Mwen m pa p ba w manti la, lari a m sot tcheke la e jan m wè a la genlè pa gen anyen nèg yo e mato y ap bay pitit. An palan de sa bon tou fre fre. Plimen w ap plimen. Ah, ou konnen. Se sa wi papa, men mizè. Parèy ou. Sa w fè pitit, sa w fè an? Anyen. Ou bezwen madam nan? M bezwen mechan e fò m jwenn li. W ap fè sa wi? M ap pale ansanm avè l. Ok, m ap tcheke yon nonm pou ou, w ap fè sa wi. Ok. Ban m tan antre avèk grimas sa yo. L ap travay a dam nan, l pa vle peye l. Li menm ki nan rans avè l. L krache sa yo, yo gen lajan, si w travay avè yo, yo pa peye w. E gad nan kisa la gason lage m. M ap vin travay pou m okipe nèg. O Jezi. Ou toujou ap bay manti ou menm chak jou yon sèl koze, yon sèl koze. Kiyès moun sa? Mwen, wi madam. Antre non. Madam, se yon demwazèl k ap mande pou ou deyò a. Di l antre non, al kote l, di l antre. Dakò. Fè m ok. Èske ou pa vle pran nan men? Oh, a pa nèg yo sa? Yo konn wi. Se yo sa wi baz. Men sa n ap fè. N ap rele patwon an. Banm fè yon apèl. M rele bòs la. Telefòn nan ap sonnen wi papa. Ye bòs la. M louve nèg yo wi. Bob Mike Beats. M pap janm kwè nan ou paske ou banm twòp manti. Non m pa baw manti. Si m di w m ap pran tan m pou m ba w bagay, m pou m di w bagay ki pou pa deranje w. Pran tan mwen. Banm tann ou. Ou ka pran pasyans pou mwen. Ou pa santi w bouke? Kiyès moun sa? Ana wi silvouplè. Oh antre non. Bon madam nan kot m te vini m pa konnen si sa tap gon pwoblèm paske On ti travay m te bezwen, èske sa p ap deranje w si toutfwa w ta ban mwen l? Travay? M pa kwè gen travay non, men m ap gade pou m wè. Antoulèka, madanm, menm si m konnen m vin dèyè travay se vre, mari w gen yon bèl tenis. Konsa m ta achte youn pou mari m nan tou. On bo ti gason byen bèl. Wi, e mari m wi. O, w renmen tenis lan? M byen renmen l. O, cheri, debouche zye w. Kepi a non, cheri. Fò ti leve kepi a cheri, fò ti leve kepi a cheri pou moun wè.